Byenvini nan yon nouvo videyo mesye. Bon jodi a mesye, konsèp videyo jodi a se yon videyo konplètman diferan. M pa pral pale nou de fanm, de mantalite fanm, de kòman yo ye. M sitou pral pale nou de reyisit an jeneral, reyisit nan vi nou, tou sa. Kidonk, m panse pifò nan nou k ap gad videyo a se jèn nou ye, anpil nan nou fèk kite lekòl segondè e nou pral prepare nou pou nou ale nan inivèsite oubyen nan yon lòt fòmasyon kèlkonk. Bon mesye, mwen, gen sa m te vle di nou mesye, mwen, mwen, m ap dekonseye yon jèn mwen pou li ale nan inivèsite. Nou pral di, oh, ale nan inivèsite, m pral rete nan sans, m pral touche ti kal kòb, m pral touche ti swèldo, m pral travay pou moun, m pral gen jefe. Bon mesye, kite m eksplike m mesye. Ale nan inivèsite a, se yonn nan bagay ki te entrige m oparavan. Yo, m vin kòmanse, m vin chanje ide konplètman, se pandan karantèn nan, menn. Ou konprann mwen non? Pandan moman karantèn nan, paske m te gen, m te vin gen tan nan, m vin gen tan nan sans pou m vin panse avèk pwòp tèt pa m. Pou m pa kite foul la mennen m, menn, pou m pa kite opinyon piblik la di m nan sans, men kòman m sipoze mennen vi m. Kidonk menn, m vin wè menn, inivèsite l pa fèt pou mwen, paske, shit, rèv mwen menn, sa m vle fè a menn, inivèsite pa ka fè m fè l. Kidonk, ale nan inivèsite nan sans menn, w ap jwenn, pou w ale, ou jwenn yon djòb nan sans ou chita nan yon biwo w ap travay, w ap pran yon ti swèldo menn ki yon ti jan pi elve ke lamwayèn menn. Pou yo pran yon ti jan, yon ti kòb plis menn ke lòt moun ki pa t al nan inivèsite yo menn. Kidonk menn, sa k fè m vin kanpe mwen, m pa al nan inivèsite e m vle pataje konsèp sa avè nou mesye pou nou pa ale nan inivèsite, m dekonseye nou menn. Bon, mesye lè w gade mesye, ou fin fè anviwon 14 an lekòl klasik, apre sa w al fè 5 an inivèsite oubyen 3 an, sa depan de ki peyi w ye, apre sa w al pou w al espesyalize w pou fè mastè, pou fè doktora. Anfen, pou fè etid, pou fè etid, sa vle di anviwon w ap bezwen 7 a 9 an. Men nan sans, èske l vrèman vo lapèn mesye? Pou fè tout tan sa nan sans pou etidye, apre sa, kisa w pral fè? W pral travay avèk, pou yon konpayi nan sans k ap peye w vrèman, w ap gen yon kalite de vi miyò ke anpil moun. Men nan sans, men èske se sa ki objektif ou menn? Ale nan inivèsite a menn? E èske tou lè w fin nan inivèsite a, sa depan de peyi w ye a tou. Sitou si w nan yon peyi soudevlope tankou Ayiti, èske lè w fin sot nan inivèsite sa, èske w ap gen asirans pou jwenn yon djòb menn? Ou konprann mwen non? Kidonk menn, m t ap fòteman dekonseye nou mesye ale nan inivèsite. Mesye, m ap devlope plis pou nou. Paske mesye, lè w gade nan vi a, vi a pa gon règ dirèkteman pou reyisi. Vi a pa gon règ dwat nan sans. Vi a se yon je dechèk li ye lavi. Pa ou gen dwa fè sa ou reyisi la, ou gen dwa pa fè sa tou la ou reyisi tou menn. Paske lè w gade menn, gon pakèt moun ki pa menm konn li, ki gen lajan, ki rich, ki nan sans ki kontrate moun ki gen pil etid sa yo k ap travay avè yo. Bon mesye, m panse nou chak la gon talan, nou chak la gon abilite mesye, gon bagay nou konn fè ki bon ladan l mesye. Mwen mesye, tan m wè mwen, nou ta nan sans pèdi lajan, pèdi tan pou nou ale nan inivèsite pafwa e nou fè nou pran prè labank pou nou ale nan inivèsite mesye, m t ap di nou kanpe sou bagay sa. E gen anpil videyo ki pale de sou sijè sa an anglè, an fransè, an espanyòl. Men m pa kwè gen yon youtubè ayisyen ki pale de bagay sa paske m wè pifò youtubè ayisyen yo se prank yo fè menn, se prank avèk fè feyton. Mwen mesye m vle nan sans men m vle motive nou mesye m vle motive jèn parèy mwen yo menn. Sou yon ta de sijè menn ki aktyalite nan mond lan m wè nan sans youtubè ayisyen yo nan sans yo anreta, yo anreta sou li. Mwen m gon chèn, mwen m gon chèn youtube an espanyòl tou kidonk mwen m fon poze sou li. Pou m ka fè konteni an kreyòl sou chèn sa, pou m ka, nan sans pou m ka motive anpil moun. Paske mwen menm, pyèj ale nan inivèsite a, m te manke tonbe ladan l si m pa t dekouvri kontni sa yo. Mwen menm ki te pou kale je m, mwen menm m t ap pran ladan l. Paske men s on pyèj li ye, frè. E mwen veki bagay sa deja. Paske lè mwen fèk fini lekòl, lekòl segondè Chili, isi a. Gen anpil moun menn ki ap di yo fò al nan inivèsite, fò al fè tèl bagay, menm ke w pa ta gen kòb pou al nan inivèsite kounye a, pran yon ti bagay klasik, yon bagay 1 an pwofesyonèl, yon bagay 6 mwa, mwen m te tande yo. Mwen m ale, m al pran yon kou m pa t renmen, man, depanse kòb mwen, man, m depanse kòb mwen avèk depanse tan m ladan l, pandansetan m pa t renmen l fè, e pa t li m te renmen vre. Men nan sans, jan moun yo nan sans y ap ban m presyon, nan sans, fò m fè yon bagay pa ret chita, man. Mwen m al fè yon bagay, m pa t renmen l vre, man, m pa t vle ret chita vre. Jan yo t ap di l la, pandansetan m pèdi kòb mwen, man, paske m pa t aprann vre sa m t al fè a. Pandansetan m konn nan kou a, m konn nan klas la, pandansetan telefòn mwen lòt bagay. Paske kisa m renmen, se lang, man, m renmen aprann lòt lang. M renmen aprann ki sou kilti jeneral, man. Kidonk, m konn nan klas la, man, se lòt bagay m ap fè sou telefòn mwen, man. Ou konprann mwen, non? Kidonk, man, m pran egzanp lan depi sou sa, pou m pa, ki fè m te gen anvi al nan inivèsite, man, ki fè m tou retire bagay sa nan may mwen, man. E m byen kontan m te dekouvri sa bonè, e sa k fè mwen, m ap di nou sa, mwen menm, m ap pale avè nou sou sa, mwen menm, pou si w te gen ide a, pou w kanpe sou sa. Paske, nan sans n ap viv nan yon mond dijital nan moman, man. Prèske tout bagay yo trete pa entènèt, man. E nan sans, man, w ap gade, gon pakèt djòb ki pral pa egziste nan pwochèn 10 ane yo ankò, man. Ou konprann mwen, non? Se wobo ki pral ranplase bagay sa yo, ki pral fè yon ta de bagay. Men, lè w gade, man, w al nan inivèsite, man, w al pèdi tan w, pèdi lajan, man, pou w al fè yon djòb, pou w al fè nenpòt 40 an ap travay, ap fè menm metye a, man, ap fè menm bagay la, imajine w al aprann enjenyè enfòmatik nan sans, man. Ou fè tout tan menm bagay la, menm bagay pwogramasyon, pwogramasyon, li pa bon, man. Ou konprann mwen, non? Paske, man, gen lòt bagay kreyativite ou ka fè, man. Ou gen dwa e foutbòl ou konn jwe, man, plis fokis sou sa, man. Pa lè w gade, man, jwè foutbòl yo, man, se yo menm ki fè pati de 5 pousan, man, 5 pousan moun ki pi rich nan mond lan, man, jwè foutbòl yo, aktè yo, ou gen, bon, an tou, se tout moun ki fè pati de mond art la, moun sa yo, se yo menm ki pi rich, man, avèk antreprenè yo, man. Biznisman yo, se moun sa yo ki rich, man. Èske w janm tande nan sans, yon moun ki al nan inivèsite nan sans ki fè yon 5 an ap etidye rich? Men gen eksepsyon tou, se eksepte yon medsen, man, yon medsen ki espesyalize nan chiriji, avèk gen dwa, w ap jwenn avoka tou, avèk kèk syantifik. Men li ra tou, man. Kidonk, mesye, m pa konseye nou okenn jèn nan nou ale nan inivèsite, man. Paske li ensèten lè nou fin ale nan inivèsite a ke nou pral jwenn yon djòb, man, de sa nou te aprann nan. Pafwa ou fin ale nan inivèsite a, man, se pou yo pran kòb la nan men w. E ou gen dwa te aprann nan avoka, lè w gade, man, ki djòb yo ba ou, yo gen dwa ba w yon djòb minis, lòt bagay, man, nan politik. Ou konprann mwen non? Kidonk, mesye, pa al nan inivèsite, man. Paske n pral pèdi tan, lajan. Paske nou gen lòt bagay nou ka fè. Sistèm nan, man, sistèm nan fè inivèsite a, man, pou li pran lajan nan men nou, frè. E bagay sa, sistèm sa kòmanse nan sans depi nan timoun li kòmanse. Depi nan kindergarten, nan sans yo pa aprann tout timoun yo menm bagay. Yo aprann yo fè, yo fè yo fè menm devwa, yo pa aprann yo menm leson, yo pa, sans de kreyativite timoun yo pa devlope sa, man. Kidonk, man, si nan sans timoun nan se te lèt li te renmen, yo ap fè l fè chif la kanmenm, man, pandan se l pa t renmen l, man. Ou konprann mwen, non, sitou Ayiti, man. E mesye pa fè game sa yo, man, tankou ale nan inivèsite, frè. Mwen, m aksantye sou sa anpil. Paske mwen, m t ap komèt yon gran erè, man, si mwen te ale, paske m ta pral pèdi tan, lajan. M poko ale nan inivèsite. E pafwa tou pa fè pou m fè yon metye m pa t menm, m gen dwa pa t menm renmen tou, akoz de opinyon piblik la k ap pouse w ale nan inivèsite, ale nan inivèsite bagay sa yo, ou fò fè diferans lan. E anpil nan nou pafwa tou ale nan inivèsite a, se pou n fè moun wè menn. E pa non, ou konprann mwen non, m wè sa anpil paske m te lekòl isi a, gon patnè, misye gen nenpòt 35 an, misye di w li menm fò l fè diferans lan li menm, fò l ale nan inivèsite pou l fè diferans lan, pou yo montre l Ayisyen ale nan inivèsite, Ayisyen sèlman pa bagay. Men nan sans, se moun w al fè wè menn, èske nan sans sa w al aprann nan renmen l vre, èske se pasyon menn? Petèt pasyon pa w ou menm k ap gade videyo sa, petèt pasyon pa w se fè desen menn, ou konn fè desen byen. Pandansetan ou di w a, konstriksyon bay kòb wi, m aprann, m konseye w al aprann teknik konstriksyon wi. Ou konprann? Lè w fè l la menn, si w pa sou li, ou pa gen sans de kreyativite a, ou pa bon nan domèn sa menn. Lè w gade, lè w al nan inivèsite a nan sans, menm ke w te fè, menm ke w te gen 40 an nan djòb sa, ou te gen 20 an, 30 an, yo ka revoke w nenpòt lè yo vle menn. Paske menn, li pa te, e pa t konpayi pa w li te ye. Se sèvis ou t ap bay ladan l, men si kontrèman si w te fè yon biznis menn, oubyen w te devlope pwòp domèn nan pwòp domèn pa w menn, ou te eksele menn, ou te ka gen plis chans reyisi menn. W ap wè gen anpil moun, gen anpil moun menn ki t al nan inivèsite, papye a yo just mete l yon kote menn, epi y al vann menn, epi pandansetan menn, vann nan ba yo, rapòte yo plis lajan menn. Ou konprann mwen non? Paske, waw! Nan mond n ap viv la mesye, anfen, yon moun ki chwazi al nan inivèsite kounye a mesye je l poko ouvè. Paske, tout enfòma, paske, lè yon moun al nan inivèsite, se pa aprann, se pa, lè yon moun, ou tande moun nan al nan inivèsite, se pa fò l fò pase w, se pa entèlijan l pi entèlijan pase w, sèlman l aprann, li bon nan yon domèn menn, bagay yo aprann li an menn. Ou konprann mwen non? Paske lè w fin al nan inivèsite la, se pou al travay avèk yon moun menn. Moun nan nan yon sans, moun nan pral ba w yon kontra, w ap travay 8 èdtan pa jou. Pandansetan nan 8 èdtan pa jou sa menn, gen de pafwa ou pa menm, e pa menm vrè 3 èdtan w travay vre menn. Tout rès tan sa yo menn, rès 5 èdtan sa, se ranse w ap ranse nan travay la menn. Pandansetan menn, si se yon bagay ou t ap fè pou tèt pa w menn, nan sans yon biznis menn, ou konprann mwen non, ou t ap travay avèk fòs menn pou w gen plis lajan, men apre sa moun nan gen yon salè fiks l ap ba ou menn. Li p ap vrèman ankouraje w menn, ou konprann mwen non. Kidonk ou p ap janm ka rich menn. Eksepte menn si w te yon si w te yon gran syantifik menn, oubyen yon medsen espesyalize tou sa menn. Men nan yon sans menn, tankou al aprann nenpòt ti metye banal menn, nenpòt ti bagay banal nan inivèsite mesye li pa vo lapèn menn. Li pa vrè, li vrèman pa vo lapèn. Mesye, epi tou, si gen paran tou k ap gade ki gen timoun ki t ap bay paran, ki t ap bay timoun yo presyon pou y al nan inivèsite, mesye pa fè sa. Mwen menm, mwen menm depi piti tou mwen menm, paran m pa t toujou, paran m pa t janm ap ban m presyon nan bagay lekòl. M konnen lè m sot lekòl se mwen ki pou fè devwa m lè m vle, pou m etidye lè m vle. Nan sans, yo pa t janm ban m presyon pou jan de bagay sa yo. Epi tou mesye, w ap wè gon pakèt bagay menn, yon pakèt matyè n t aprann lekòl yo pa itil nou anyen jiskaprezan menn. Avèk YouTube kounya menn, gon pakèt bagay nou aprann nou pa t janm aprann yo nan lè n te lekòl menn, gon pakèt bagay nou aprann kounya menn. Byen rapid nou aprann yo avèk YouTube menn. Ou konprann mwen non? W ap gade YouTube, konbyen tan YouTube gen la? YouTube, m panse YouTube vini an 2005, YouTube ka gon 12 an la. Men lè w gade menn. Tankou nan 20 tan ankò, èske w konnen sa k ka vin pase nan mond lan? Èske w konnen ki lòt revolisyon ki ka vin genyen? Ki lòt revolisyon dijital, ki lòt bagay ki ka vin pi rèd ke YouTube nan sans? Yo, ou konprann mwen non, kidonk men, li pa avantaj nou pou n ale nan inivèsite nan 2021, mesye. Mesye, koupe bagay sa, mesye. M pap fè video a pi long mesye, m panse na reflechi sou sa plis mesye. Ay son pèt de, ale nan inivèsite nan moman son pèt de tan avèk pèt lajan. Paske m gen yon patnè, m gen yon patnè menn misye, m bay misye 2 zan. A di m 2 zan pi majè ke misye. Lè misye te di m bagay sa, m te toujou di misye non menn fò fokis menn nou jèn toujou, kontinye al lekòl apre sa al inivèsite menn. Yo misye te di m non menn, misye te di m e biznis li l ap fè, e biznis li kwè. Misye pa fin lekòl menn. E m yo, misye sa m wè, sa misye t ap di yo m wè l, m wè l gen rezon l menn. Kidonk menn, w ap wè yon pakèt nèg non sans menn, yon pakèt nèg ki fè gran, ki gen gran doktora, gran diplòm. E pandansetan ou te nan inivèsite a, pandansetan nèg la li menm ki te kwè nan biznis lan, l ap travay li menm, ou fè setan nan inivèsite w ap aprann, li menm nan nèg sa gentan ap fè biznis li, l ap travay. Epi tou, lè w fin nan inivèsite a nan sans, yo pa ba w travay nenpòt kote. Ou pa vin travay nan sa w t al aprann. Pafwa menn, se menm nèg sa menn ki te kite lekòl la, se li w al mande travay paske ou pa jwenn travay men nèg sa te gentan kòmanse avan w. Ou konprann mwen non? Nèg sa li menm li pa t ap pèdi tan ni lajan. Kòb ou t al bay nan inivèsite a li menm, kòb sa li menm li pran li menm, li fè biznis menn. L ap grow up menn. Ou menm nan, ou t al chita devan yon pwofesè pou l ap ba w menm bagay menn nan tèt ou, menm bagay a tout moun, ou fè menm bagay avèk tout moun. Kot sans de kreyativite a menn? Kote l menn? E ou pa, èske ou pa wè moun ki gen plis lajan yo se moun nan sans ki fon bagay plizyè lòt moun pa ka fè? Yo kreyatif nan sa y ap fè a, tankou foutbolè yo menn. Chak foutbolè gon wòl yo jwe menn. Ou pa wè menn non, yo pa fè menm bagay tout, yo pa fè menm bagay. Aktè yo de menm, mizisyen yo, rapè yo de menm menn. Mesye, m pa gen sa m ka di nou ankò mesye, men m ap di nou pa al nan inivèsite. M konnen gen anpil nan nou pral di, a, eben, ti mantalite ou pral toujou rete pou moun ap pase w lòd nan travay. Non men lè w nan inivèsite, lè w, menm ke w fè inivèsite ou toujou esklav menn, ou toujou esklav sistèm nan sèlman ou se yon esklav avèk a talan. Yeah man, ou se yon esklav a talan menm jan depi lontan te toujou genyen l. Te toujou gen esklav de chan, esklav a talan, ou konprann mwen, esklav k ap travay nan, k ap travay nan anndan kay chèf la. Ou wè ou se yon esklav, ou vin nan sans ou vin se yon esklav a talan, ou se yon esklav sistèm nan menn. Kidonk mesye, m t ap konseye nou mesye, si nou jèn mesye, jwenn yon djòb ki peye nou yon ti jan epitou save money nou. Apre sa pou pi devan pou nou fè yon ti biznis menn. Pou n fè yon ti biznis apre sa pou nou chèf, pwòp chèf pa tèt nou, men piga nou al nan inivèsite mesye. Li vrèman pa avantaj mwen menm, se yonn nan gran erè m t ap fè mwen menm, si mwen te ale nan inivèsite mesye. M p ap fè videyo a pi long mesye. Tchao, n ap wè nan yon lòt videyo mesye.